jan moun yo di a, paralize. E machin li te pakin nan espas la, yo jwenn telefòn li. Donk, te tou pre l, on dirè l pa t ka reponn telefòn nan. E enkonsyan total, men premye eleman enfòmasyon yo fè kwè medsen ki rive, e li pa mouri, e dilijans ap fèt la pou mennen Guy Delva lopital. Donk se yon enfòmasyon ki tris ke nou ap pataje avèk oditwa la, piske nou te lanse apèl yo depi maten, depi maten te gen moun ki t ap ede nou eseye wè kote yo jwenn machin li. Enben anfen nou jwenn Guy nan yon espas nan Petyonvil la. E aparamman premye eleman yo ta va fè kwè Guy fè yon stroke e li pèdi pawòl, li gen yon bò li ki paralize, donk li pa ka fè pyès mouvman ditou. Donk nan moman n ap pale la, tout dispozisyon ap pran pou Guy rive lopital. E n ap remèsye Sam Anbilans ki fè dilijans la. Nan yon ti tan ankò Guy ap rive pou pran swen k al nesesite. Men se yon Guy Delva pou lenstan ki paralize, ki pèdi lapawòl. E PDG radyo a prezan sou lye a, se yon espas nan Petyonvil la ke ensesaman n a bay non li, n a bay plis enfòmasyon. Kòm nou konnen, ankèt dwe mennen pou konnen èske l te rive la pou kò l, kòman l te fè rive. Men sa k si, yo jwenn tout efè pèsonèl li, yo jwenn machin li, jan moun yo di a, paralize. E machin li te pakin nan espas la, yo jwenn telefòn li. Donk, te tou pre l, on dirè l pa t ka reponn telefòn nan. E enkonsyan total, men premye eleman enfòmasyon yo fè kwè medsen ki rive, e li pa mouri, e dilijans ap fèt la pou mennen Guy Delva lopital. Donk se yon enfòmasyon ki tris ke nou ap pataje avèk oditwa la, piske nou te lanse apèl yo depi maten, depi maten te gen moun ki t ap ede nou eseye wè kote yo jwenn machin li. Enben anfen nou jwenn Guy nan yon espas nan Petyonvil la. E aparamman premye eleman yo ta va fè kwè Guy fè yon stroke e li pèdi pawòl, li gen yon bò li ki paralize, donk li pa ka fè pyès mouvman ditou. Donk nan moman n ap pale la, tout dispozisyon ap pran pou Guy rive lopital. E n ap remèsye Sam Anbilans ki fè dilijans la. Nan yon ti tan ankò Guy ap rive pou pran swen k al nesesite. Men se yon Guy Delva pou lenstan ki paralize, ki pèdi lapawòl. E PDG radyo a prezan sou lye a, se yon espas nan Petyonvil la ke ensesaman n a bay non li, n a bay plis enfòmasyon. Kòm nou konnen, ankèt dwe mennen pou konnen èske l te rive la pou kò l, kòman l te fè rive. Men sa k si, yo jwenn tout efè pèsonèl li, yo jwenn machin li, jan moun yo di a, paralize. E machin li te pakin nan espas la, yo jwenn telefòn li. Donk, te tou pre l, on dirè l pa t ka reponn telefòn nan. E enkonsyan total, men premye eleman enfòmasyon yo fè kwè medsen ki rive, e li pa mouri, e dilijans ap fèt la pou mennen Guy Delva lopital. Donk se yon enfòmasyon ki tris ke nou ap pataje avèk oditwa la, piske nou te lanse apèl yo depi maten, depi maten te gen moun ki t ap ede nou eseye wè kote yo jwenn machin li. Enben anfen nou jwenn Guy nan yon espas nan Petyonvil la. E aparamman premye eleman yo ta va fè kwè Guy fè yon stroke e li pèdi pawòl, li gen yon bò li ki paralize, donk li pa ka fè pyès mouvman ditou. Donk nan moman n ap pale la, tout dispozisyon ap pran pou Guy rive lopital. E n ap remèsye Sam Anbilans ki fè dilijans la. Nan yon ti tan ankò Guy ap rive pou pran swen k al nesesite. Men se yon Guy Delva pou lenstan ki paralize, ki pèdi lapawòl. E PDG radyo a prezan sou lye a, se yon espas nan Petyonvil la ke ensesaman n a bay non li, n a bay plis enfòmasyon. Kòm nou konnen, ankèt dwe mennen pou konnen èske l te rive la pou kò l, kòman l te fè rive. Men sa k si, yo jwenn tout efè pèsonèl li, yo jwenn machin.